pandan ke y ap di w, wi, nou pral ede nan depòtasyon, yo konnen konsekans lan, sa vin fè ke m panse, si misye vin enève, m pa konn kisa k ka rive. Alò, kwake l gen limit li. Men yo di w, men kisa lajan sa ka fè? Lajan sa kapab bati 40 450 batiman pou lekòl nan nasyon an, ok, nan kèk kominote. 40 450 lekòl. Men sa lajan pou depòtasyon sa y ap pale a, men kisa l ka fè. Li ka konstwi 2,9 milyon kay tou nèf nan kominote pou tout peyi a. Li kapab gen pwogram ki ede moun kòmanse. Li kapab finanse pwogram sa pou prèske 79 an. Sa vle di, se pa, l ap pale de lajan e chif sa yo devan l tou. Li kapab peye lajan lekòl e avèk depans pou 4,3 milyon moun ki pral nan kolèj prive pou pandan 4 an. Epi pou 8,9 milyon moun ki prale nan lekòl, nan kolèj leta yo. Men kisa lajan sa kapab fè? N ap pale w de lajan yo swadizan di yo prè pou yo depanse nan depòtasyon. Li kapab achte, bon, si chak moun t ap achte yon machin tou nèf, li t ap achte yon machin tou nèf pou 20 milyon moun, pase 20 milyon moun nan peyi a. Nan yon sèl ane, dayè nou te vin a chif sa deja, yo prevwa ke yon depòtasyon ka koute 88 milya de dola. E kisa l ap koute nan bidjè a? Sa vle di gen yon pakèt bagay ki pral afekte. Gen bidjè pou sante ki ap afekte. Nan NASA ki okipe bagay afè al nan espas, l ap afekte l. Li sanse se 3 fwa plis lajan ke yo depanse pou nitrisyon pou timoun nan bidjè pou gouvènman federal la. Li plis ke lajan kredi ke gouvènman an bay pou timoun chak ane nan sa nou rele Child Tax Credit pou ede fanmi yo. Li di li 18 fwa plis ke lemond depanse chak ane pou fè rechèch sou kansè. Ki, n ap prale toujou. Kisa ke yo jwenn? Nòmalman, se 11 milyon moun ki pa gen dokiman, e yo di w konsa ke apati de 2022, konsa te gen 3,3 pousan moun nan peyi an, nan popilasyon an, e konsa ki te pa t gen dokiman. Gon lòt 2,3 milyon moun ki sanse te sou depòtasyon, sa, ki nan, ke yo te lage Ozetazini antre 2023, janvye 2023 a avril 2024. Li t ap, e n ap pale de sa ke yo jwenn, ok? E nou se de enfòmasyon ke yo jwenn. Yon fwa lajan pou yo depòte moun sa yo t ap koute 315 milya de dola. E si nou, lè nou fè, lè nou di kòman l pral afekte gouvènman, lè yo separe, dechifre lajan sa, yo di gouvènman, e li t ap afekte pa, e li t ap depanse 89,3 milya de dola pou l kapab jis arete moun sa yo sèlman. Pou arete moun sa yo sèlman, l ap koute 89,3 milya de dola. Pou gouvènman an ta pral peye 167,8 milya de dola, e jis pou l kapab fè pou detansyon an, sètadi masiv, pou pa pil, ok? Gouvènman an t ap depanse tou 34,1 milya de dola pou zafè legal, paske fin arete moun yo se youn, men ou gen zafè legal yo fò w regle yo tou. Ou pa ka, Ou pa ka arete moun, mete yo nan yon avyon, voye yo ale. Moun yo gen dwa tou. Moun yo gen dwa. Yo t ap viv isit, yo gen dwa. Gouvènman an t ap depanse 24,1 milya de dola pou sanse voye moun sa yo ale. Donk, se an detay. Yo mete li. Depòtasyon 1 milyon moun pa ane ta koute 88 milya de dola. Donk, e tout, pi fò lajan sa a, ki kote yo ta prale, se nan konstwi detansyon. Detansyon sa yo, se bagay pwovizwa, paske lè w fin konstwi yo, sa k t ap rive pi devan, ebyen, fò, ou pa pral kenbe yo konsa, pou w ap mentni yo, pou ki sa? Pou mete lòt moun. Donk, sa a se yon lòt pri ankò. Li ta pran anviwon 10 an pou bati dè santèn de milye de detansyon, de fasilite kote pou yo kenbe moun sa yo. Ou tande konbyen tan li ta pran? Prezidan Trump vini pou 4 an. Mezanmi tande byen wi, paske ant voye monte a se youn, e sa k fè mwen di nou pa gen sekrè nan fè kola, li trè enpòtan. Ant voye monte avèk reyalite a, an nou fè diferans la. Rapò a di nou konsa, li t ap pran anviwon 10 an pou yo ta bati e bati, pou yo bati tout dè santèn de milye de detansyon, epi pou yo arete moun, pou yo pwosè yo, pou yo voye yo tounen, pou 13,3 milyon moun sa yo ke, imigran sa yo ke Prezidan Trump ap pale a. Se jis yon fason pou di konsa, monchè, ou pa konn sa w ap pale a, men n ap tande w. Menm lè yo ta panse a 20 pousan de popilasyon an ta kite volontèman, sa, m sonje m te di w konsa ke 20 pousan de moun, yo prevwa ke 20 pousan de moun, nan 20 pousan de 13,3 milyon, m pa konnen, li plis ke 20 milyon moun konsa, ki ta deplase, alò, mezanmi, yo di w menm lè sa ta rive, li t ap fèt pandan, sa se pandan dè e dè zane pou moun yo ta fè sa. Pri li t ap koute pandan anviwon 10 zan, petèt yon 6 mwa konsa, li ta prale a yon to de 2,5 pousan, li t ap vin koute 967,9 milya de dola. Bon, kote m te jwenn avèk chif sa yo dènyèman? Paske mwen vin avè yo deja. M vin avèk yo deja pou di w konsa, men kisa ke prezidan Trump ap di, men reyalite a, men kisa l ye. Tèlman m te menm di w menm, ou sonje m te di nou konsa ke t ap gen lye petèt pou negosye a peyi sa yo kote w ap voye moun yo tounen an, bay peyi sa yo yon ti fraksyon nan lajan an, l ap pèmèt yo devlope, epi moun peyi sa yo t ap twò kontan pou yo tounen. Ou sonje m te di nou sa? Alò, menm Ayiti, Ayiti pa bezwen twòp pou l ta devlope kòm yon ti peyi. Li t ap pran yon fraksyon nan sa, epi ou ba li l, sa w tande a, Ayisyen pa met pye Etazini ankò. Nou sèlman met pye nou Etazini lè nou vle vin fè yon bagay rapid epi nou tounen lakay nou. Sa vle di se yon rèv li ye, mezanmi. Depòtasyon masiv lan, se yon rèv li ye, fò nou pran l pou sa l ye a egzakteman. Oke? Gouvènman an t ap oblije depanse 7 milya de dola pa ane pou l kapab fè dèzarestasyon. Gouvènman an t ap oblije depanse an mwayèn 66 milya de dola pa ane pou l kenbe moun an detansyon, alò, epi pou l, oubyen pou kenbe yo, pou siveye yo, pou fè tout travay pou yo, paske lè w nan detansyon, gen anpil bagay ki pou fèt. Se pa sèlman mete moun nan detansyon, men fò l manje, fò l bwè, ou gen moun ki pou okipe yo tou. Gouvènman an t ap oblije depanse yon lòt 12,6 milya de dola pa ane pou l kapab peye bay frè legal yo, sa l pral koute e pou chak milyon imigran chak ane nan moun sa yo t ap, yo prevwa pou yo ta depòte a. Ok? Donk, se egzakteman sa ki ap pale a la. Donk, pou ta, rapò a kontinye toujou, pa bliye se rezime rapò la m ap ba ou. Pou ta depòte 13 milyon moun, arete 13 milyon moun, pou yon peryòd de tan, li t ap mande antre 220 000 a 409 000 nouvo anplwaye nan gouvènman an, ki nan bagay sekirite yo, ki t ap mande, ki t ap prèske enposib, tande, se pa mwen ki di l non, would be impossible, li t ap enposib, swivan jan bagay yo ye kounye an la pa bò isit. Menm lè pou ta fè 1 milyon, pou ta fè arete 1 milyon moun pa ane, li t ap mande ICE, ICE la se enstitisyon ki okipe de bagay sa pou imigrasyon, pou l ta anplwaye plis ke 30 000 moun, ajan, avèk nan staff ki pou ta kontinye, pou ta fè travay sa a. E se pa yon bagay ki t ap, se pa yon bagay pou di w pou ta fè l dan lavni, se kounye a pou ta fè l. Yon depòtasyon pa pil, anfen, li t ap kraze, li t ap vrèman afekte isit nan depatman di travay, kòman bagay yo ap fonksyone bò isit. Non sèlman y ap pale de mank danplwaye pou fè travay yo, li ta pral fè mendèv, ta pral yon gwo koze, ou pa t ap gen yon mendèv pou li. Dayè, yo te di w an 2022, prèske 90 pousan de moun ki san dokiman yo, nou pa pale de moun ki gen papye TPS, bagay sa, moun ki pa gen dokiman nan men yo. Yo nan laj pou yo travay, rapò sa, lese m pa chita twòp ladan l, men sepandan, li enpòtan pou reyalize ke gen anpil moun sa yo, se yo menm k ap travay, k ap fè yon seri de travay di nan kèk endistri ki vrèman gen demann pou li. Tèlman gen demann pou yo, pou moun sa yo ki san papye a, wi, se sa k fè ou jwenn ke imigrasyon mete kèlke viza disponib chak ane pou mande moun nan lòt peyi vin travay isit. Alò, lè w tande moun nan vle di w l ap fè w fè tèt ou cho an, w ap mande, èske tèt moun nan pa ta dwe pi cho pase pa w? Kou w inyore sa l ap di w lan, ou pa ba l twòp enpòtans, l ap fè tèt moun nan pi cho pase ou menm. Le jou nou vrèman mete nou nan aktivite nòmal nou, nou sispann panike pou sa ki pa merite panik lan, n ap wè ke se moun ki ta renmen nou panike yo, se yo menm k ap gen pwoblèm paske se yo k ap santi yo wont. Alò, 1 milyon moun, e pou nou vin la, sou, pou te depòte anviwon 1 milyon moun ki pa legal nan peyi a, t ap enkli yon seri de antreprenè. Kiyès ki antreprenè yo? Moun ki ap travay, yo vin la, yo fè afè pa yo, yo p ap travay a moun. Epi, men kisa l t ap, ki konn, konbyen lajan moun sa yo yo jenere? Mwen se youn nan antreprenè yo. Ebyen, konbyen lajan nou jenere an tou? Pale w 27,1 milya de dola. Se sa an 2022, se sa ke yo te montre ke moun sa yo, nan moun sa yo ki, paske m di w, m konn di w tou, dayè, m panse ke kounye a ou kwè li, gen moun ki gen biznis Etazini ki pa gen papye. Mwen sezi, m ale kay yon moun ki tou prè mwen, lè m parèt, madanm nan di m konsa ke li bezwen m ede mari an, paske mari a pa gen papye. Li menm li gen rezidans, li bezwen m ede l pou fè l sitwayen ameriken, pou l kapab bay mari a rezidans. Epi, e poutan moun yo gen machin, yon machin, youn nan machin devan lakay yo, e koute plis ke 200 000 dola. Sa k pase, y ap travay, y ap fonksyone. Kounye a pral di, èske gen pwogram pou moun ki fè biznis Etazini? Lese m di nou tou, se pa, bagay yo pa fèt jan anpil nan nou panse an. Si nou gen yon monnen, nou kapab annik vin la, nou ouvri yon biznis pou tèt pa nou, epi sa w tande a, nou gen rezidans. Li gen nan sektè pou ouvè li, li gen kondisyon ladan yo. Alò, jis pou di w konsa ke gen anpil moun ki nan peyi an la, si yo ta deside pou voye moun sa yo ki ilegal Ozetazini, epi gen yon pakèt lajan k ap pèdi. Paske si yo jenere 27,1 milya de dola, sa vle di gen lajan. An 2022, gen lajan k ap flote. Yo t ap pèdi 157 800 antreprenè konsa. Men chif, men ap ba w chif, ok? Alright, donk li t ap sanse deranje sistèm nan an kèlke sòt. Deranje sistèm nan. Y ap pale yo di w, men konbyen lajan Etazini ta pral pèdi toujou. Nan kay yo, gen moun ki sanse pran kantite lajan yo pou yo rantre an. Nan lajan ki rantre a, li enkli 22,6 milya de dola ke yo peye Social Security, 5,7 milya ke yo peye nan Medicare, epi popilasyon, pandan ke popilasyon an ap vin vyeyi, ap gen peman, ok, gen peman ki fèt pou kenbe Social Security, pwogram sa, pou kenbe l vivan, men ou bezwen tout moun ki pou kontribye ladan l. Il est vrai que gen bagay imigran li menm, sitou moun ki pa dokimante an, ki legal lan, gen bagay ke l kontribye ladan l, li pa janm benefisye de li. Li kontribye nan Medicare, li pa janm benefisye de li. Donk, sa son se, li kontribye nan lajan l peye Leta. Lajan sa yo ale pou ede nan lekòl, pa egzanp. Men li menm si l bezwen al lekòl, li pa ka gen kontribisyon Leta ladan l, paske yo di w li pa dokimante, li pa ka jwenn financial aid, yon pakèt bagay. Se pri an y ap mete devan Prezidan Trump la. E plis bagay sa yo prezante, se plis moun yo sanse, se plis moun yo gen pye yo fèm nan tè. Men m pral di w tou ki kote l kòmanse fè dega. A wi, fò m di w ki kote l fè dega tou. Nan rapò a, yo di konsa ke anviwon 20 pousan de moun sa yo, y ap kite avan menm ke yo ta arete yo, avan ke yo ta vin tonbe nan cho, y ap kite peyi a. E genyen ki kite deja. 80 pousan an, nòmalman, yo sijè a arestasyon. Si sa ta rive, se arestasyon, detansyon, epi pou yo voye yo ale. Pa gen yon moun ki ta renmen, ki renmen pou l ta nan sitiyasyon kote ke yo santi yo enferyè, yo desann. Si kounye a se avèk menòt pou yo mennen yo lakay yo. Yo te kite lakay yo, il est vrai ke yo kite lontan. M ap pale w de moun ki kite, ki gen 20 an deyò, 25 an, yo gentan gen pitit Ozetazini, yo gentan gen kay, yo gentan gen yon pakèt byen. Paske pandan yo pa gen dokiman an, yo travay di, yo reyalize anpil bagay. Alò, ant kay e byen, se youn, men gen lòt bagay yo kite ki pral pi enpòtan toujou. E moun sa yo ki kite, ki pral oblije kite madanm, oubyen mari, oubyen pitit. La ankò, èske w konn yon Ayisyen ki nan sitiyasyon sa a? M pa menm kwè menm. M pa kwè paske nou menm Ayisyen nou jwenn twòp avantaj. Lese m pa di twòp, padon. Nou jwenn anpil avantaj ki pèmèt ke nou sanse gen pye nou atè pa bò isit. Lè yo te pale de 99 mil nan rapò m te ba w dènyèman, 99 mil moun ki pa t gen dokiman nan men yo an 2021, je crois, ebyen, sa k vin pase an 2024, nou te ban m repons lan, se ke moun sa yo vin legalize nan TPS la. Donk, moun sa yo pa an afè avèk imigrasyon an tèm pou yo di konsa ke yo ilegal. An nou gade nan rapò a toujou. Mezanmi, pandan n ap monte, m ankouraje, mwen wè nou 200 konbyen, men tanpri, bon mwen like yo, silvouplè. M renmen lè nou mete like yo, epi menm YouTube renmen lè gen like yo tou pou l pataje videyo an. Donk, mèsi davans. Like, epi ou menm ki poko abòne, m ap tann ou pou abòne avèk nou. Alright, donk, an nou gade pi devan. Alò, retire, men, an rezime, voye 1 milyon moun ki pa gen dokiman kite peyi an, kisa l pral fè peyi an? Kòm yo di nou deja, l ap koute peyi a 88 milya de dola e konsa. Epi kounye an la, men kisa ke yo di w konsa, pou yo ta arive, pou imigrasyon ta arive, ou di mwens, lèse m di pou prezidan Trump ta arive atenn objektif sa, men kisa ke li t ap gen bezwen. Tande byen. Ok, tande byen, paske chif yo pa bay manti. Ou ka pale jan w vle.